Mezanmi, mouche sa n ap gad la rele Benezwèl. Li ak madanm ni te toujou nan gwo eskonbrit paske yo pa t vle dakò sou yon seri de pwen. Yo te diferan nan tanperaman yo. Ebyen yon bon jou, pitit gason yo vini nan kay la, l ap montre papa l a manman l bèl telefòn li gen. Aa, manman an t ap gade l te di, Pitan m pa konnen w ap travay, gen bagay m pa ka pran nan men w. Kote w jwenn a telefòn sa a? Hein? Benezwèl li menm te gentan santi l tèlman kontan paske pitit li gen gwo telefòn. Benezwèl te santi l vekse e fistre pandan manman an ap di pitit lan, pot telefòn nan tounen. Benezwèl pran l, li di men pitit gason m men telefòn ou. A, yo kòmanse diskite la. L ap di madanm mwen m pa dakò sa w ap fè pitit lan. Si l ka pot yon bagay vin lakay papa l, se pou nou aksepte l avè l. Epi li di pitit lan, nou pral byen pase. Madanm nan di, sèlman sou konsyans ou wi, nenpòt sa k rive se ou mwen m pa ladann non. Li pran pitit gason l li vire. Yon lòt jou ankò, misye parèt ak yon laptòp pòm. M pa bezwen di w konbyen degouden k melanj ansanm pou bay gwosè bout laptòp sa a. Monchè, se ti bo sou laptòp. Manman an pouse do l, li di al pote l ale kote w pran l lan. Al remèt li. M pa gen kote pou vin a bagay sa yo, nou pa konn w ap travay, pitit mwen w pa gen kòb. Benezwèl bo laptòp la, li pase men nan kou pitit li, l tolere l. Gade, li santi l fyè. Li antre avè l anndan kay la. Manman an k ap pale kòmsi l ap preche nan dezè, k ap di mezanmi bagay sa twòp atò, kote nou pral avèk bagay sa? Nèg yo rive anndan an, y ap admire laptòp la. Benezwèl san zo ap teke grenn pou l wè kòman l fonksyone. Se lajwa, se kè kontan. M pa bezwen di w, l al sere l pou pitit li, l di pou manman w pa pale anpil nan tèt mwen. Mezanmi, anpil tolerans se kout akolad, san mande kote yo soti. Epi, yon bon jou, baryè a frape louvri. A, pwòp sè misye al pantan sou li avèk yon gwo denon nan men l, misye pral nan djidje. Li di, frè m, kote w bare avèk gwo bout aparèy sa a? M pa konnen w se fanmi Tony oubyen Angie. Kiyès moun menm k ap antrene w? Misye di, non, sa se bagay mwen ak papa m. Nou pral antrene pou n pran mache djidje a. Nou gen laptòp nou deja. M pa bezwen ba w kote m jwenn li. Sè a met ajenou nan pye l, li di, frè m, pa sal repitasyon fanmi an. Tanpri, pa fè nou sa non. Nou pa gen kòb, nou se malere, se sou ti kòb moun lòt bò yo n ap viv. Misye pa t vle tande, li di, ey ban m di w, pa antre nan afè m. Mwen a papa m se nou menm k ap fè koze. Lè sè a rele papa a, lè l parèt, li panse l pral vin sou li, li inyore l, li pran de nonn nan l ap voye l anlè. Se lajwa, y ap scratch, nèg yo kòmanse ap jwe san pa gen aparèy ploge. Nèg yo t ap fredone yon mizik ki di, n ap byen pase. Ebyen. Yo vire ale. Yo vire ale. M pa bezwen di w. Yon lòt fwa ankò, misye vini nan kay la avèk yon tablèt. A papa a, premye fwa l manyen yon tablèt nan men l, Benezwèl santi l rejwi. Misye di, m pot frijidè tou wi. Se tout kay la m ap meble. Gon lè m ap tèlman meble kay la, ou p ap jwenn kote pou dòmi. Se tepe y ap tepe w nan mi an papa. A papa a kontan l ap bo frijidè a. Li di dlo glase pral antre nan kay la. Li di machann glas yo pèdi nou pitanm. Manman an parèt, li di, non, nou pa ka fè sa. Mete nou deyò avèk frijidè a. Nou pa ka fè sa, mezanmi. Sa se bagay dechoukay, li p ap antre anndan kay Leseyè konfye m nan. Yo pa t tande. Okontrè, yo t ap betize l, pase l nan rans. Yo t ap fè l konprann ke sa l ap di yo, se kòmsi yon moun ki pèdi yon fèy. Yo te kontan, y ap pran plezi, yo ouvri pòt frijidè, bobo frijidè, yo pouse Betina met deyò. Li di, m ap kite kay la, yo di, ou mèt ale. Kite nou a byen nou yo. Ebyen, mezanmi, fèt la pa t rete la. Y ap fete yon lòt kote. Madan Benezwèl li menm ak pitit fi l la, yo te chwazi viv nan onètete, diyite. Yo te fè chemen k pi difisil lan, chwazi soufri, men jis pou yo kapab rete la tèt wot. Ebyen, madan Benezwèl t ap pale a pitit fi l lan, l ap di l, M dakò w swiv mwen, m kontan sa. Ou gen pou w wè sa k gen pou pase a. Paske pa gen pensonn moun ki dakò patisipe nan zak malonèt k ap rete enpini. Li te di w gen pou w wè yo. Make sa. Yon lòt kote, pitit gason fon dènye poulòp nan kay la. M pa bezwen di w se gwo tèt machin ki debake. A papa! Li tou vin avèk moun ni wi. Men fanm ni ki te avèk li ki se Stecy. Yon lòt bò ki wè ti jenn gason ap posede anpil bagay, li damou, li fyè pou l kwaze pye l douvan machin jenn gason an. Ebyen, lè l vin prezante Benezwèl, li se souke kle machin anlè bay akolad a lòt manman sitirèz la. Ouvri pòt machin pou verifye si chèz yo bèl, si anndan l tou nèf. Ap fo l anlè. Yon lòt kote, misye di, Papa, n a selebre machin nan talè. Men madanm nan wi, men fi an wi m genyen an. Papa fè l vire l, fè l tounen, l di pitit mwen bravo. Ou gen bèl fanm, bèl blak, natirèl nan men w. Antre anndan, vini, ou gen bèl mèb, ann al fè koze. Vini al byen pase li bo machin nan. Li di machin nan m ap vin sou ou talè. Lè l rive anndan, Ebyen, te gon lòt sipriz k ap vini k pi rèd. Pa gen anyen w ap fè k rete kache. Yon jou, l ap devwale kanmenm. Baryè a te frape avèk otorite. A, Benezwèl pa t konn sa k t ap tann li. Li konn se madanm ni k tounen, ki vin jwenn li nan rezo malfektè a. Humm! Men ni, lapolis jij depè debake. Yo met mouche de men anlè, yo fouye l, gade rakòlèt. Yo pran Benezwèl, yo plake l nan dèyè machin vòlò a. Ebyen, yo di l ou pral ban nou papa vòlò a, nou gen manda pou n mare nou. Mezanmi Benezwèl t ap dekoze depale menm pipi sou li. Mouche a te bliye ke pa gen anyen w ap fè k ap rete san ke w pa jwenn, ebyen sa w t ap chache a, yo jwenn a zo grann yo. Yo di l rele pitit ou a, se li nou bezwen. Lè l rele pitit li an, misye menm ki konnen se pou y al fè yon vire sou machin nan, se kè papa l ki cho, li gentan ap vin a ti mennaj li. Y ap bobo, yo damou. Tankou myèl k ap makonnen ak siwo. A, m pa bezwen di yo kòman yo te santi yo byen. Epi l tande plo! Deblozay de men anlè, se lapolis ki debake. Men misye ki gen nanm li ki vwèltije ale kite l. Misye te sezi li menm ak tout mennaj li. Yo wè yo pran nan zip. Lè l rive l jwenn papa l ki plake kouwè moun k ap fè soperye nan mouda yon machin, de pye ouvri, dcpj debake ansanm ak tout komisè. Bagay yo mangonmen. M p ap ba w manti, se lè a l ap di papa, lè manman m t ap pale m nan se te pou byen m wi. Si m konnen m te koute manman m, men jodi an kote sa rive. Lè w gen timoun yo ou wè yo kòmanse nan pran ti piti, se ti piti k mennen gwo. Paran yo si nou pa vle nan rakonte, evite miyò pase mande padon. Gade jan yo sal tout imaj, tout sinyati yon fanmi nan pa konn tande.